Adje mesye wo! Nou konnen lavi zenyèz pa dous. Lavi zenyèz pa dous vre non. Hey! Se di m ta di n nou pa kwè m. Mwen menm Ti Cholin m gon defo. Depi w tande m al kouche nan aswè, m pa pase yon bagay nan bouch mwen, m pa manje, dòmi p ap janm pran m. Li mèt te inè, dezè di maten, m ap tounen kò m, bat kò m, vire kò m sou kabann nan, o o, chache dòmi! Dòmi p ap vini. Se vre wi sa m di n nan. Bon, yèswa menm menm menm, m fè espre, m di oke, m pral kouche. M p ap manje anyen. M ap wè si dòmi an p ap vini. O! Lè l fè katrè di maten, lè m wè dòmi an p ap pran m vre, m pa oblije leve, mache chache nan tout kay la pou m jwenn yon bagay pou m manje. Erezman m te kite yon grenn fig yon kote, se grenn fig sa m jwenn m pase nan bouch mwen ki fè ke vè senkè dòmi pran m. Kounya m di m pral nan mache, men m pa t gen kòb. M oblije pase bò kot yon makòmè m ki rele Izmann Lucius. Se makòmè m sa ki arive prete m 125 dola. E se a 125 dola sa m al nan mache a pou m al fè yon bouyon. Mèsi anpil wi makòmè m. Makòmè m Izmann. Fiyèl ou salye w tande. Fiyèl ou salye w, Cholin salye w. M ap pwofite remèsye tou makòmè m Adeline Gilles. Paske se li menm m te pase pran lakay li granm maten an wi. Pou m al nan mache ansanm avè l, paske se li ki t ap ban m kèk ti konsèy sou kisa pou m met nan bouyon an, ki pou fè bouyon an ka ban m fòs. Mèsi wi makomè m. Adeline Gilles, m pa kache de di w mwen renmen w anpil, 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 anpil. Anpil. Mwen renmen w menm jan ke m renmen Nayou, Nayou, Nayou. Se vre wi. Hey! Whitney's, Whitney's Veus, bon bagay, kenbe la tande. Jodi a wè m ap fè bouyon, m ap pot pa w pou ou ladan l kanmenm. Se vre wi, m ap pote pou ou, ou mèt ret tann mwen. Gade pou wè si fwa sa a, m p ap kenbe pawòl mwen. M ap pote pou ou pou Judeland Bien-Aimé. Makomè Judeland, m ap pot bouyon pou ou wi. Gade, gade Charmika Charles. Charmika m ap pot pa w pou ou tou, ou pa bezwen fè jalouzi. Oh, oh, ala kote de moun yo jalou, mesye. Anèz, Anèz Polisyen. M konnen w wi. Espre w fè, espre m fè menm. M konnen w, zòrèy ou la, w ap tande pou wè si m p ap site non w tou. Ben Anèz, m garanti w, ou wè Ti Cholin? Ti Cholin avè w, se de bon patnè, e nou patnè pou lavi. Pa gen anyen k ap separe nou. Ti Cholin renmen w anpil wi, fiyèl ou renmen w tou, Cholin. Kenbe la pa lage tande zanmi pa m, m ap pot bouyon pou ou. M al fè bouyon an tande. Paske m wè gwo jalouzi kòmanse eklate la. Michel-Ange Simon. Gade zòrèy li, zòrèy li gentan ouvri. Li konnen m p ap site non l. Michel-Ange, pa fè jalouzi. Nou konn Ti Cholin renmen nou tande. Smid, Smid, Smid Etienne, sa w ap fè m la? Apa w ap koupe m kout je? M wè w, m wè w, m p ap bliye w. Woy, mezanmi! Padon mezanmi, m oblije fè bak sou pawòl mwen. O, o, o! Si twa zye te konn touye moun, m pa kache de di w, m te gentan tonbe lafas kontre tè. O! La belle Capoise Rose Carmel. Hey, gade yon twa ze. Makomè m twa ze m. Makomè. Apa w manke vide m atè. Makomè, pa fè sa. M t ap sonje w kanmenm. Ou toujou sou kè m, makomè. Gade yon twa ze. La belle Capoise Rose Carmel. Makomè, nou pa ka nan kont, nou pa ka nan kont. Nou pa ka nan kont makomè, pa fè sa. Mirtha Dressin. Gad Mirtha. Mirtha Dressin, sa w fè m la? Ou panse nou tout ki leve nan kò mou sèl kou mezanmi? M pa kapab non. Jean Baptiste Milou. Chel chel chelo. Chel chel chelo. Poze w tande. Konnen m renmen w, pa fè sa, pa fè sa. Ti Choline p ap bliye w. Tania Tatou, bèl ti zanmi m nan, bèl makomè m nan. Sa w fè m konsa, m ap fè moun pou ou jodi a, m ap fè w kite. Se ou menm menm ki te ban m konsèy pou m mete esans nan bouyon an. Esans vani ou te di m. Tania, pa fache avè m. Men, ou debòde twòp. M pa ka di w m pral fè yon bouyon. Paske w wè m pa konn kòman m fè bouyon an. Ou di m pou m mete esans vani ladan l. Tania, m te pwomèt ou sa. M t ap fè moun pou ou kanmenm. Bèl makomè cheri m nan. Hein? Ou panse m t ap bliye w? Kentia Désir, sa k ap fèt? Tout moun sa ap tann bouyon. Bann visye. Gade lè nou. Rose Danaïka François, ou se yon lòt ankò wi. M p ap ba w plis non. M ap ba w 2 kiyè bouyon. Rose Danaïka, m renmen w anpil tande zanmi pa m, makomè m nan. Poko ale non makomè m yo, m poko fini avèk nou. M gen anpil anpil makomè. Jodi a m pral mete plezi sou nou. Se pandan m pral fè bouyon an, pandan m nan kwizin nan m ap fè bouyon an, se lè sa n pral wè kote plezi ap tonbe. Men, lè a gentan ap mache sou mwen la, m oblije al nan mache a pou m al achte bagay yo. Tande! M pral achte bagay yo nan mache a, imedyatman m kòmanse fè bouyon an, bon m pral mete plezi sou nou. Tout makomè m yo, m konnen, m konnen kiyès moun nou ye, m p ap bliye nou youn. Jodi a, n ap pèdi yon jounen ansanm avè m. Oke? Ban m al nan mache a. Bon, men ti Cholin. M rive nan mache a byen vit, m achte sou konsèy nou tout makomè m avèk monkonpè m yo. Antwàn Anisa te di m fò m achte patat blan, m achte patat blan. Gouslin Armand te di m fò m achte malanga, m achte malanga. Nou genyen Nawomi Timote ki te di m achte yanm, m achte yanm. M pa bezwen konnen. E nou k ap peye kòb yo. Landou Jan, li te mande m pou m achte patat jòn li menm. E m achte patat jòn. Ayicha Sara. Ayicha Sara Lote, li menm, li te mande m pou m achte yanm. M achte yanm tou. Bon, kounya la, gen yon moun ki te di m fò m mete sitwon nan bouyon an. Se Girlène Adolphe. Girlène, bon makomè pa m nan. M achte demi douzèn sitwon. M pral pire tout nan bouyon an. Anmwey! Anbwaz Carmi! Anbwaz Carmi, kòman w ye? M te pale de ou deja. Joseph Lidjemi, bon makomè m nan. Joseph Lidjemi. Joseph Lidjemi ban m yon konsèy. Li di fò m mete fèy sitwonèl. Fèy sitwonèl ap fè bouyon an santi bon. Lidjemi, mete l tande, m achte l. Gerna Beris, makomè m nan. Li menm li di m, anplis de sitwon an, fò m ajoute zoranj si. M achte 4 grenn zoranj si. 4 grenn zoranj si, 4 bèl grenn zoranj si, m met nan bouyon. Joseph my love! Joseph my love menm mande m pou m met vèmisèl. M ap mete vèmisèl nan bouyon an. Tout sa m mande m m ap mete. Ou tande bagay la Fredo Joseph, Wedley Jean, Pretty June Telan. M ap fè bouyon pou nou. Nou gen Marie Nancy Toussaint ki mande m pou m met bannann jòn. M achte 3 bèl grenn bannann jòn. Charline Welcin, Micheline Romelus menm mande pou m met bòy farin. M achte bèl farin frans mwen, m pral fè gwo bout bòy pou m met nan bouyon an. Ayayay mwen. Richelaine Clairvoyant, Natacha Pierre, Brenda Exantus, sa k ap fèt? Sophia Amizia, nou anfòm? Sherline Pierre, Kerwida Joseph, Elta Daniel, Francesca Cantave menm mande m pou m met pinan piman zwazo. Sa menm debòde nèt. Pa kache de di w. Woy! M pral met 10 grenn piman zwazo. Gade valè tèks k ap monte sou telefòn mwen la. Ajake Solwidon, Panty Sharma Sen Jak, Whitney Veillus, Dada Jòj. Dada Jòj menm di m pou m met pwa koko vèt. M ap mete l pou ou tou. Gade, Guirlène Adolphe mande m pou m met 3 tèt aransèl. Bon, poukisa e pa 2 oubyen 4? Poukisa e 3 ou vle m mete? Wilguens Leo, ou di m kite pa w, m ap kite pa w. Casseus Astrid, Tania Joseph, Myrtha Dressin. Myrtha Dressin di fò m mete tomat nan bouyon. M ap met tomat. Nicole Joseph, ou di m kite pa w, m ap kite pa w. Jean Baptiste Love Naïka, m ap kite pa w. Ginou Joseph, m ap kite pa w pou ou tande. Marie Elga Sainvil, M p ap bliye w. Islande Pierre, Adèle Michel Philly di m fò m met fwomaj, fwomaj tèt de mò. M ap mete! Oh! Sa fè m sezi nèt. Maniga Katiana mande m pou m met berejèn. M ap met 4 gwo bout berejèn bouyi ladan l. Mezanmi, wo, bouyon sa ap gen twòp bagay wi. Gen Kencia Désir, Mimose Médée, Elta Puverger, Kerline Latricherie, Madam Jourdain, Nani Désir, Ania Charza Jourdain. Moun sa yo mande m pou m mete mayi vèt nan bouyon an. Nou gen Rosalinda Cléant, Siméon Germany, Yerson Félix, Sophia Amizia, Nathalie Coulanges, Joseph Rosemart. Moun sa yo. Bon, nou te tande yo te deja mande m pou m met tèt aransèl nan bouyon an. Kounye a nou mande m, yo mande m pou m met mori. Piga m sale bouyon an nan men m non mezanmi. Nou gen Rochelle Wideline, Bianca Mentor, Anoli Noéi, Louissaint, Josdarline. Moun sa yo kraze sa frèt. Yo di fò m kraze fig bannann mete nan bouyon an. Men ti Chouline, ponyèt mwen ap kase wi, pran bagay la nan men m non. Li lou wi, ou chita w ap pale, w ap pale, w ap site yon pakèt non epi w pa janm pran bagay la nan men m. Sinon m ap lage l atè a pou ou wi. Bon oke, sèlman se ou k fè m pa fin site tout non yo wi. M ale. Bon, kounye a m gentan rive nan bèl kwizin mwen, inifòm chèf mwen sou mwen, gade talon kikit mwen nan pye m, m pral kòmanse fè bouyon an pou nou. Swiv mwen byen wi pou nou kapab aprann. Mezanmi, fè bouyon pa t janm te difisil. Èske w tande non l? Bouyon. Bouyon vle di melanje tout bagay youn avèk lòt, e sa k fè bouyon rete bouyon. Pa egzanp, lè w fin lave chodyè ou, ou limen fou ou oubyen dife ou, ou mete chodyè w sou li, epi premye sa w fè, ou kase 3 ou 4 grenn ze, ou mete epis la ladan l epi w frikase l. Apre sa w vide dlo. Se lè w fin vide dlo kounye a, ou ka mete sèl, si w gen ti sik w ap met nan bouyon an, ou ka mete l tou, epi ou vide sitwon. Kounye a w pral kòmanse mete bagay yo. Ou kale bannann ou mete l, ou kale yanm ou mete l, ou kale patat ou mete l, ou kale mazoubèl ou mete l, ou ka mete malanga tou si w genyen. Epi apre sa, ou brase l. Lè w fin brase l, pa bliye pat tomat la non, paske se pat tomat la k pou toujou bay bouyon an bèl koulè. Epi, apre sa, ou pral ajoute fèy yo. Fèy vèt tankou legim vèt yo, ou ka mete chou ladan l tou, ou ka mete leti, ou ka mete kreson, ou ka mete tout kalite fèy. Fèy ou vle, paske se bouyon l ye. Pa bliye, ou ka mete mayi a, e kòm gen nan fanatik mwen yo ki te ban konsèy mete piman zwazo, ou kapab mete yon 6 grenn piman zwazo konsa. Si w vle, ou kapab pile l nan pilon anvan w mete l ladan l. Apre sa, ou pral mete bannann mi an. Men, m pral byen kraze bannann mi an wi, yon fason pou l kapab byen melanje nan bouyon an. Kounye a apre sa m kite l kase 2 bouyon. Se lè l fin kase 2 bouyon, kounye a la m pral ajoute lòt bagay yo. M pral ajoute tomat la, m pral ajoute vèmisèl la, m pral ajoute sitwonèl la ki pral ba li yon bon sant, bon odè. Epi m ka melanje l a yon ti fèy bazilik tou. Bazilik la menm se sa k pral touye sa nèt. Depi se moun k ap pase sou katye a, tout ap antre vin wè sa k ap fèt la. Ayayay mwen! Epi, nou te kapab fè l a poul tou wi oubyen vyann kabrit. Men mwen menm m ap fè l avèk aransèl. M ap fè l avèk aransèl, men m ap ajoute yon ti mori tou, yon fason pou sèl la ka byen parèt nan bouyon an. Kounye a menm menm menm, pa bliye, ou konnen, bouyon an deja bèl a bèl koulè li, paske m te mete pat tomat plis bètrav la ki pral bay bouyon an yon bèl koulè. Anplis de sa, nan bouyon an tou kounye a la, bòy la, li menm li pral vin soti yon ti koulè woz. Ayayay! Nou poko janm wè bòy sa? Nou pral sezi wè bòy sa, mezanmi. Bon, kounye a la, lè bouyon fin kuit, santi bon, nou ka mete esans ladan l tou wi. Hey, m te di n sa. Gon fanatik ki te di m fò m mete esans nan bouyon an. Esans vaniy. Nou sonje kiyès? Ebyen, n ap mete esans vaniy lan tou. Paske m pa vle bliye anyen ke fanatik yo te ban mwen. Ok, kounye a bouyon fin fèt, kounye a m pral ban nou non lis moun ki pral patisipe nan bwè bouyon an.